Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a nou pral pale kisa ki lakoz yon moun toujou genyen dòmi, sa nou rele somnolans lan. Anpil moun toujou ap plenyen ke malgre yo dòmi byen, yo toujou genyen dòmi, yo santi fòk yo ta toujou ap dòmi. Ebyen jodi a m pote kèk bagay ki ka lakoz yon moun toujou anvi dòmi e kijan ke ou kapab jere sa. Tèm medikal yo itilize pou moun ki toujou genyen dòmi se somnolans oubyen tou ipèsomni. Kisa somnolans lan li menm li ye? Somnolans lan se yon twoub somèy, yon abitid egzajere. Moun ki soufri pwoblèm sa toujou gen yon gwo bezwen pou li kapab dòmi. Pwoblèm sa sitou koze pa yon mank dòmi lannwit. Ou ka dòmi pou peryòd tan ki long ki se ipèsomni. E pasyan an dòmi pandan jounen an, li souvan ap dòmi pandan evènman piblik. Twoub somèy sa ka pwodui akoz anpil faktè, prensipal la an jeneral ki koze pa ensomni, difikilte pou dòmi avèk rete nan dòmi, e reveye byen bonè oswa santi ke dòmi an li menm li pa restoratif. Men li kapab tou ki te koze pa yon lòt move abitid tankou somnolans eksesiv pandan jounen jiskaske koz la li menm li enkoni kapab yon siy yon twoub somèy. Depresyon, enkyetid, estrès ak annwi ka kontribye nan dòmi twòp. Sepandan kondisyon sa yo, yo trè souvan lakoz fatig ak apati. Men, gen kèk bagay ki ka lakoz yon moun toujou anvi dòmi, somnolans ka rive akoz de bagay sa yo, doulè a lon tèm, kwonik, dyabèt, travay anpil èdtan diferan oswa orè, tankou nwit, wikenn, pwoblèm pwolonje, ensomni, chanjman nan nivo sodyòm nan san an ki se iponatremi oswa ipènatremi, medikaman, kalman, grenn pou dòmi, ayistamin yo, sètèn medikaman pou kapab soulaje doulè, kèk medikaman sikyatrik, pa dòmi ase lontan, epitou twoub dòmi tankou apne somèy ak narkolepsi. Lè w genyen twòp kalsyòm nan san ou ki se ipèkalsemya, epi fèb aktivite tiwoyid yo, kounye a men kèk konsèy ki ka ede w goumen kontre somnolans. 7 konsèy pou kapab elimine somnolans lan, sitou ou menm ki ap travay oubyen lekòl oubyen w ap fè ti komès ou. Premye bagay la, ou sipoze bwè anpil dlo. Bwè dlo li ede nou vin pi vijilan ak eveye. Anplis de sa, dlo trete pwal fè ou ale nan twalèt la plis fwa ki se yon lòt eskiz pou bouje ak ret aktivite e konsa pa tonbe dòmi nan biwo a oswa lekòl oubyen nan mache a. Dezyèmman ki se fè egzèsis pou aktive sikilasyon ou. Egzèsis se yon fason pou kapab aktif, fè espò lakoz yon prese andrenalin ak enèji nan kò a. Konsa, li akselere metabolis la, li met chanjman sa nan woutin ou, li ap ede ou rete pi eveye pandan jounen an, epi dòmi pi byen nan mitan lannwit. Si ou pa gen tan pou fè espò, eseye pou bouje pandan jounen an pou kò a li menm li kapab ret aktif. Monte mach eskalye yo oswa ale fè kouri oswa mache pandan demi èdtan chak ap ede ou anpil. E twazyèm bagay la ki se evite manje twòp. E nan jou ke ou pa repoze ase yo, kò ou gen tandans al refere l nan gwo kantite manje oswa manje ki gen anpil grès. Sa rive paske lè ou pa repoze byen, kò ou gen yon mank enèji ak bezwen rekipere li nan manje. Men sa ka kontreprodiktif, kalite manje sa yo fè ou santi ou anvi dòmi. Kidonk, li pi bon yo manje ti kantite manje pandan jounen an ki gen espesyalman pwoteyin, lòt manje tankou grenn antye, poul, legim ak fwi. Sa yo ap kenbe ou tou pandan jounen an. Epi katriyèm bagay la ki se resevwa limyè solèy la. Limyè solèy la li menm li ap ede ou goumen ak dòmi an aprè midi. Menm jan reyon solèy la li menm li ede ou ogmante vitamin C ak D nan kò ou ak moderasyon. Limyè natirèl la tou li amelyore atitid, li ede ou konsantre, epi li bay sistèm iminitè ou yon ogmantasyon ki febli lè kò ou li menm li pa dòmi ase. Si ou pa kapab oswa ou pa gen tan pou ale deyò, eseye chita tou pre yon fenèt oswa enstale yon kote. limyè solèy la, li menm li kapab antre. E senkyèm bagay la, yon douch byen frèt. Lè ou pran yon douch oubyen ou benyen frèt, li ka ede ou ankouraje kò ou ak chanjman nan tanperati la ap kite ou nan chòk. Sa ka rive ou pa ap toujou gen opsyon sa a, men lave figi ou ak dlo frèt oswa mete yon bout glas sou ponyèt ou oswa tanp tou ede ou reveye. E sizyèm bagay la ki se syès oubyen fè ti dòmi pandan yon ti tan. Si w jwenn chans lan fè yon ti dòmi nan mitan jounen an pi bon. Bagay la, se ke ou dòmi pou apeprè 20 oswa 25 minit ak alantou 2 zè nan aprèmidi. Nan kòmansman an nan aprèmidi, sonje ke rekòmandasyon sa a se sèlman pou okazyon espesyal lè ou pa kapab jwenn ase repo ak kò ou ak lide bezwen yon ti repo. Ideyal la se ke ou dòmi nan lannwit li ye 8 èdtan afilye. Malgre ke nou konnen ke reyalite a se pa sa ke li ye vrèman e ke anpil faktè nou fini pa dòmi mwens pase tan nou ta dwe fè l lan. Se poutèt sa nou dwe chanje abitid nou epi eseye jwenn ase repo. E setyèm bagay la ki se priyorite ak senplifye jou yo. Jou a ou pa ta repoze byen, ou ta dwe senplifye jounen an, ok. Si ou gen kèk bagay pou te fè ki pa tèlman enpòtan, ou ka retire yo nan lis sa ou te gen pou fè jis pou ka gen yon ti tan pou kapab rekipere somèy sa. E pou an fini, m ap di nou kijan trètman an li menm li ka fèt. Pou trete somnolans, li nesesè yo idantifye koz la ki lakoz li epi trete sa ki lakoz lan. W ap bezwen fè yon dyagnostik pèsonalize nan men yon newològ oubyen nan men yon sikològ oubyen avèk èd yon sikològ, tou depan de sa ki anpeche pasyan an nan dòmi byen. Rezon ki fè trètman an pou somnolans lan se reyalize kondisyon ki nesesè yo pou ke pasyan li menm li ka repoze ase pandan èdtan ki nesesè yo. Anvan ou konbat somnolans lan ak sa nou mansyone yo, fòk ou asire ke se fatig ki fèw sa oubyen ou manke dòmi. Pa bliye nou diw ke moun ki soufri dyabetik ka konsa tou ak moun ki gen yon nivo kalsyòm ki wo nan san l, ok, ak chanjman nan nivo sodyòm nan san moun nan. M espere ke video sa li menm li te ede nou mes amours, pa bliye si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la nou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, pataje, epi nou ap wè ankò nan lòt video. Bye!.